oze di mari m mouri, paske m pa gen mari ki mouri. Mari m sot lakay mwen a midi avèk manman l, avèk bòfrè l e yon pil lòt latriye ankò, pami leskel te gen yon polisye ki te vini avèk yo, ki mansyone l se polisye e l vini an sivil. Sa te vin jan fè m yon ti jan frikat, puiske 7 moun contre sèlman mwen menm. J'étais avec mes deux enfants à la maison, donk m pa t ka fè plis ke obeyi. Lè yo vini, yo di mari m ann ale. Yo di m bay chemizèt, bay souvètman. M di m pa voye mari m ankenn kote, m p ap bay anyen. Yo menm se yon priz de fòs yo, yo pran mari m, yo desann avè l. Y al lakay yo. Depi yo sot lakay mwen an a midi, yo pa janm fè siy de vi. M fè tout nwit lan m ap rele yo pou m mande kòman mari m rive. Toulède telefòn Junior fèmen, rele l sou WhatsApp, li fèmen, rele l sou radyo l fèmen. Anvan yo ale, yo pran kle kay mwen a tout kle moto, yo pran papye moto yo, yo pran laptop li, yo pran telefòn li, yo pran bakòp li, yo pran tout sa ki ka jere enfòmasyon. Y al avèk li. Lè y ap desann, m di yo, m pa wè rezon pou yo desann avè l. Mari m di, ebyen cheri, on est vendredi. Paske m mande l, èske timoun yo pral lekòl lendi, kòman m ap jere sa? Li di m cheri, on est vendredi. Donk, il remonte. Se samdi, dans le lendemain, à 3 zè, balanse al nan 4 è, epi m wè menm kategori de moun sa yo tounen. Bòfrè l, ki se Wilchir Payan, Nathanaël Metellus Payan, manman l, kouzin li, avèk menm polisye ki te an sivil sa, vini. Lè m wè yo dèyè baryè, m gade vizaj yo, piske gen rezo sosyo, m te gen yon demwazèl ki vin lakay mwen ki se Atara, ki te vini jwenn pitit fi m nan pou l di men sa l wè sou rezo sosyo. Lè yo vini, m di bon, petèt se asire yo vin asire m sa m tande a se pa vrè. Epi m lèse yo rantre, yo rantre nan paking nan. Premye jès yo fè, yo di m, c'est fini! Epi m wè l pran yon ti telefòn a bouton, epi l ap prese. Lè m wè l ap prese, epi m wè li pa ban m pale, m di, epa w pa ban m pale, paske m wè w ouvè telefòn nan, w pa ban m pale. Telefòn sa pran tan pou l ouvè. M di, a oke. Donk, des secondes, des minutes passent. Epi m di, m wè w pa ban m pale, ou ouvè telefòn nan, w pa ban m pale. Li di, m gentan di tout bagay deja, tout est fini. M di, sa fè de mo, ou, de fwa ou pwononse fraz sa, tout est fini. Qu'est-ce que ça veut dire? Junior mouri? M di, non, pa fè sa. J'ai souri. Li di, pa fè sa. Kòman Junior mouri an? Nou vin lakay mwen nou pran mari m. Mari m desann eskalye. Mari m pran pase parking. Mari m sòti deyò al moute machin. Nou pran mari m n al avè l. Kòman l mouri a? Oh yo fè yon jij de pè vin leve l. M di a bon, jij de pè vin leve l? M di ok, mèsi. Men pourvu ke yo vin ban m enfòmasyon 3 zè pral nan 4 è, lajistis gentan fèmen, m pa ka fè ankenn rekou. Dimanch balanse, m pa tande yo di m anyen. Lè y ap deplase a, m di m pa gen nimewo pèsonn, en. Kòman m ap fè rele nou pou m konnen sa n ap di avè m? Yo di m, ou pa gen nimewo mwen, m gen nimewo w. M di ok. Bon, la m gentan wè fò m pran rekou lajistis pou m konn kot mari m fè. Paske sa se yon anlèvman l ye. Ce n'est que aujourd'hui m al mennen pitit mwen lekòl pou m retounen al chache yo. Epi m tande yo lakay mwen, yo vin menase m yon segonn fwa, yon twazyèm fwa. Yo menase m vandredi, yo menase m samdi. E ojodwi lendi, y al lakay mwen, yo jwenn manman m avèk gran sè m, yo menase yo. Poukisa yo te vin chache ak de nesans Junior? M pa konn nan ki mòg Junior ye, èske l mouri vrèman, je ne sais pas. La, m konnen fò m te fè rekou avèk lè medya menm jan yo menm yo te fè, yo t al sou lè medya, fò m te konnen èske l mouri vre. M pase pakè m fè yon plent pou yo. Donk m konnen yo genlè pa vle resevwa plent lan. M gentan di sa nan lajistis, m gentan fè yon plent pou yo, y ap pote plent lan ba yo. Donk ke yo resevwa l pou yo vin di m kot mari m. E jan m te ba yo l la pou yo ban mwen l konsa. Mari m pa t gen anyen. Ce n'est que mercredi, li pral mennen pitit mwen lekòl, epi l di m li santi vant li dwòl paske l te manje ta. M di ok, voilà ce que tu vas faire. Pendant que tu es en bas, passe voir un médecin. Li di m l ap vin wè youn nan medsen Radio Caraïbes yo. Donk, mon fils est bien informé, l ka bay ki non medsen an. Lè l vini, m vini nan laprèmidi, 4 è, 4 è 30, epi mwen wè li, m di, chéri, qu'est-ce qu'on t'a dit? Il m'a dit, il m'a donné un Digestal. Puis, yo fè m fè yon radyografi. M di, ok, e sa di kwa? Li di, doktè a di l, e radyografi li fè a revele kè l pa menm jan ak tout moun. Lè l di kè l pa menm jan ak tout moun, sa di, tout moun pa menm gen gwosè tèt. Dans ce sens. M di, a byen, ok. M di, sa radyografi a di, li pa gen malad nan fwa, li pa malad nan poumon, li pa malad nan kè, li pa malad nan. M di, ok, on va prendre les médicaments. Li di m, ah, li gentan pran Digestal la deja. Balans 9 è pral nan 10 è, epi l di m li santi tèt li cho. Men jeneralman, il est comme ça, li konn di, li se yon moun ki toujou cho. M di, ah cheri, ou toujou ap di w cho ou menm. Epi m al pran yon ti po dlo, epi m sa, m rense, m pase nan vizaj li, m pase sou tèt li, epi chita. M di, tu sais une chose, appelle ta maman, dis-lui que tu ne te sens pas bien. Epi l di, men ok, si je vais faire ça. Epi menm kote al rele manman l, manman l di l, ebyen, desann kote l vandredi. Epi l ap di m, m di, mais chérie, tu ne peux pas, je ne comprends pas. Ou pa ka di manman w pa byen pou l di w desann kote l vandredi, ça n'a pas de sens. M di, ok, voilà ce que je vais faire, je vais appeler ma maman. Epi m rele manman m, menm sware, 10 è, epi m rele manman m, m di manman m, voilà, n'oublie pas, je t'avais dit, Junior avait quelque chose. Li di m, ebyen, ok, l ap monte a yon medsen fèy. Lè l monte a medsen fèy la, li ba li yon lòk avèk sa ki nan bouch la, kòman l rele ankò? Yon medsin. Epi, voilà, li ale à la toilette et tout est ok. Epi vwala, piske l te gen randevou, manman l te di l t ap monte, nan maten, yon kouzin li te rele l, li fè m pale ak kouzin nan, epi kouzin nan di, èske manman l vini deja? M di, non, manman l pa vini. M di, je ne garde pas ce genre d'histoire là. Epi l di, wè ke l pral rele manman l pou fè manman l monte, pou l vin priye avè l, paske manman l se Ami Céleste li ye. M di, ah, mwen menm, je suis baptiste, mais si c'est sa mère, je vais préparer des espaces pour eux. M di l mèt monte a tout legliz la, ça ne fait rien, donc je vais les recevoir. Epi vini, voilà, par la suite, sa w wè m di nou précédemment, c'est voilà et c'est fini. Manman Junior, puisque naturellement, m abite dans les hauteurs de Thomassin, yo menm y abite Sylvio 14, epi Delma 30, donk se pa moun yo mwen menm m al wè souvan. Se pa yon moun ki vin lakay mwen non pli. M gen pitit gason m ki pral fete 10 an 22 octobre. Si l wè l, se demen, se vandredi li wè l pou dezyèm fwa. Cela veut dire pa yon moun ki konn vin lakay mwen. Men pa kont, papa Junior toujou vin lakay mwen chak wikenn, l ale chak lendi. Lè l ale chak lendi, nou desann ansanm, n al mennen timoun yo lekòl e aprè sa li menm pou l al lakay li. Non, non, m pa janm gen pwoblèm ak pèsonn dayè. Bon, entèvansyon Natacha Jean Charles. Bonjour Rose. Non, mwen, bonjour, monsieur Celine. Se pa Rose, non, se Nathanaël. Nathanaël. Nathanaël Metellus. Wi, wi. Ou se grande sœur oubyen petite sœur Junior? Mwen se petite sœur. Ok. Ou t ap tande entèvansyon Natacha Jean Charles. Ou gen yon entèvansyon? Bien sûr, mwen tande entèvansyon madam nan. Tou kòm mwen tande anpil lòt bagay sou medya yo, sou rezo sosyo yo, sof ke nou menm, nou menm tou nou pa konnen nou gen anyen ak pèsòn, nou pa konnen poukisa tout deklarasyon sa yo. Sèlman madam, pou nou pa sal memwa Junior, pa respè pou li, pa amou pou li, nou pa deside reponn anyen, nou pa deside reponn sou sa l ap di yo, pou nou di ni si vre, si se pa vre. Kòm li tradui nou lajistis, nou panse ke n ap fè le nécessaire epi lajistis ap tranche, aprè lemond ap konnen kisa ki pase. E kounye a, fè yon ti rezime pou nou sou lanmò Junior. E kisa l te genyen, e donk kòman sa te pase? Bon, mwen menm mwen pa medsen, m pa t konsilte Junior, m pa ka di kisa l te genyen. Ok? Tou senpleman, n ap tann tout rezilta yo ansanm, sa lajistis ap di, rezilta lòt bagay ki gen pou fèt, epi tout moun ap konnen. M pa vle fè deklarasyon dezengoch. Mwen menm m pa yon moun ki gen lanp dèyè mwen, mwen pa gen anyen m ap kache. Mwen, tout moun ap konnen sa ki pase. M pa ka fè deklarasyon ditou, ditou, ditou. Ebyen, fè yon ti istorik pou nou, Nathanaël. E kisa nou te tande? Kòman fè Junior te vin fè nan men nou? Poukisa nou t al pran Junior lakay li? Fè yon ti pale pou nou. Mwen di w deja, mwen di w deja, mwen menm, bon, m pa ka pral vin deklare nan radyo poukisa m t al pran, mwen menm mwen pa t al pran Junior lakay li dayè. Mwen gen pou m bay tout eksplikasyon m pral bay yo a lajistis, epi lajistis li menm l ap konnen kisa pou l fè. Donk, an en mo, ou pa deside fè pyès takotak, ni Mwen pa nan takotak, paske menm jan dam nan di l pa konnen li gen pwoblèm ak moun, nou menm tou nou pa konnen nou gen pwoblèm ak pèsòn moun. Tou senpleman, yo ta di nou lajistis ebyen n ap parèt. Epi aprè lajistis ap konn sa l ap fè. Nou resevwa envitasyon deja? Wi, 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 wi. Ok. Donk kounye a Junior li nan mòg? Non, mwen menm, m pa konnen, m pa ka deklare anyen, tou senpleman, sa w wè m di w la, se li menm mwen kapab di w. Non, men sa pa ka deranje anyen. Èske fanmi an gen kontwòl kadav lan? Èske Junior nan mòg kounye a? Sa ou ka pataje l avè nou? Bon, de tout fason, depi yon moun mouri, se nan mòg pou ye. Apa sa, m pa ka di w anyen ankò. Donk, pratikman, kadav la deja sou kont lajistis? Bien sûr, bien sûr. Dakò. Mèsi, Nathanaël. Bonne journée. Dakò, mèsi a vous. Dakò. Donk, zanmi oditè, konklizyon.